jan ke w ap gade l la, se frè w, fanmi w, zantray ou, Star Willard k ap pale avè w. Nan ti chita pale sa, mwen ta renmen pataje yon mesaj avèk nou ki vrèman touche m. A 2 zè di maten, mwen resevwa mesaj la. Li fè 3 zè 46, mwen leve pou ke m pataje mesaj sa ansanm avèk ou. Mwen ta swete chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyen pran mesaj sa a kè epi pataje l ak yon lòt pou ke li rive sou tout pèp ayisyen. Pa bliye, Bondye pase pa moun li vle pou l voye mesaj li bay pèp li a. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ay. That's Flambeau Me, aka Papa Rap Chili a. So, m ap di tout moun, e sispann viv a hèn, sispann viv avèk ipokrizi nan kè n pou yon lòt. Jezi gen pou l vini. Se la pwofesi k ap akonpli, Jezi nan wout pou l vini. Ok? So, m konsidere si w gen yon moun ou te gen yon pwoblèm avè l, depi nan moman sa menm w ap tande m nan, etire l sou kè w. Rive kote l, di l, si m te gen yon pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm avè w ankò. Paske m vle chwazi kè m rete san l pa gen pèsòn moun sou li ke m kenbe. Fè l. Mwen menm Flambeau, papa rap Chili a, si gen yon moun m te gen yon bagay avè l, viv ti bout videyo sa, m mande w ekskiz, m mande w padon. E mwen menm espesyalman, m mande Bondye padon tou pou tout sa m fè m konnen ki pa bon. Paske m vle nou menm Ayisyen kòmanse ini nou, kòmanse rekonèt nou soti anba yon sèl drapo. Anvan n te pran endepandans, nou tout te vini sou 3 bato, ki se La Nina, La Pinta, La Santa Maria. Nou te esklav. Nou te mete tèt nou ansanm pou nou fè yon revolisyon pou n pran endepandans. Sa vle di tout sa nou te fè kòm byen, se te inyon l te ye. Se ini nou te ini nou ansanm. Jodi a, ann fè l menm jan Desalin te fè l avèk Petyon, Kapwa Lamò Ochanmbou. Ann mete tèt nou ansanm pou nou fè l. Ann mete tèt nou ansanm menm jan Jezi te vini premye fwa. Li te pran 12 disip, li mete tèt li avè yo pou l te fè mesaj la pase, simaye mesaj la. Ann mete tèt nou ansanm. Ann mete tèt nou ansanm menm jan papa w, manman w, pou yo te fè w, yo te mete tèt yo ansanm pou yo fè w la, ann mete tèt nou ansanm. M vle jodi a nou pran sa m di nou an konsiderasyon e poste l, pataje l. Ou menm menm, ou menm menm ki te gen pwoblèm avèk frè w la jodi a, di l sa ou pa gen pwoblèm avè l ankò. Ou pa gen pwoblèm avè l ankò, ke w mande Bondye beni l, geri l. Kontinye mete pwoteksyon nan lavi l. M espere w ap fè mesaj la pase. That's Flambeau Me aka Papa Rap Chili a.